Chers amis, bonsoir, bonjour, bon après-midi. E jodi a nou pral fè yon rale sou agrikilti. Kijan agrikilti te ye dans le passé e kijan agrikilti tounen nan syèk sa nou ap viv la. So, nou pap pale anpil, nou pral dwat nan sijè a. Kijan agrikilti te ye, pa t gen agrikilti. Men kijan moun te konn viv lontan. Chak moun gen yon gwo sak sou do yo. Sak la gen gode, li genyen rad, epi yon sak kote moun nan kapab pote l san pwoblèm. Paske kijan l te ye, kote k fè mango a, tout moun yo ale la. Manman, papa, pitit, y al manje mango. Kou sezon mango a fini, yo al yon lòt kote ki gen lam veritab. Tout moun manje lam veritab. Se konsa l te ye, moun pa t konn plante. Men kijan agrikilti vin devlope, ebyen, popilasyon an vin ap grandi. Moun yo vini e yo remake ke yo p ap ka ap pede ap mache konsa al dèyè manje. Gen de fwa, fami k al anvan, li manje tout pye mango a pou kont li, li manje tout pye kenèp la. Li manje fwi yo, se fwi li ye. Moun nan parèt a yon fami. Gen fami k manje anpil, yo ka manje tout pye bwa a pou kont yo. So, moun yo vin gen yon nesesite, a kisa yo te vini, yo vin a yon desizyon pou yo plante. Plantasyon kòmanse nan Mwayen Oryan, nan sa yo rele Middle Eastern, kot Saddam Hussein ye a, se la, lè Someryen, nèg yo deside pou yo plante. Men te gen yon diskisyon, toujou gen diskisyon. Nan chak jenerasyon gen diskisyon. So, te gen yon diskisyon k leve, anpil moun di yo ap plante, gen moun ki di yo p ap plante. Moun ki te di yo p ap plante yo, yo fè yon bò, moun k ap plante yo fè yon bò. Ebyen, aprè 1 an, moun ki plante yo vin tèlman gen manje, moun ki pa plante yo vin travay avèk yo. So, kounye a la, yo di konsa, e sivilizasyon li derape apati de lagrikilti. Poukisa? Se paske si yon moun tanzantan li deplase pou l al dèyè manje, li p ap ka bati kay pou l abite. Fòk li ta bati yon kay tout kote l pase yo. Ebyen, se konsa ke lè moun vin ap plante, moun nan vin genyen rekòlt, moun nan vin bati yon kay, yon kay ki pèmanan, so li moun nan konnen se la l rete. Men kijan moun kòmanse ap bati kay, moun nan kòmanse ap bati pi gwo kay, moun yo kòmanse ap bati pi bèl kay, se apati de lagrikilti, moun nan gen manje pou l manje chak jou, moun nan pa bezwen al deplase chak sezon, li nan yon zòn, a yon sak sou do l pou l al chache manje. Ebyen, moun yo vin gen ase manje pou yo manje. Men nou konnen lemonn ap miltipliye, lemonn pa janm rete a menm popilasyon l te genyen an, popilasyon an ap grandi. So, pwoblèm nou vin gen la nan 21èm syèk sa ke n ap viv la, vin gen twòp moun ki pou manje. So, agrikilti vin pa alamòd ankò. So, pou tout peyi ki vle plante, ki vle fè bagay sa yo, bagay sa yo pa alamòd ankò, paske manje pral fèt nan laboratwa. Manje pral fèt nan laboratwa nèt, p ap gen agrikilti ankò, y ap elimine agrikilti. Poukisa? Se paske popilasyon an ap grandi, p ap gen ase manje pou yo ba yo. Imajine ke Etazini nan 2012 la la, li gen 313 milyon abitan. E yo di w konsa, l ap grandi a yon vitès ke w pa ka mezire. Yo di w konsa, chak 46 segonn, genyen yon imigran ki antre Etazini. So, vin pa gen ase manje. Si y ap tann se manje ki pou grandi, pou ka pran swen 313 milyon moun, p ap gen ase manje. Se poutèt sa, yo entwodui manje nan laboratwa. Menm jan li te fèt dans le passé, dans le temps des Sumériens, ebyen, menm diskisyon sa ap fèt ke gen moun ki di yo p ap janm manje ankò, bagay nan laboratwa ap tiye yo, yo p ap manje nan laboratwa, e gon bagay la divize la. Aktyèlman la, plantè pa gen dwa plante, yo pa gen dwa sere angrè, yo pa gen dwa sere grenn, paske ba lalwa pral pase ke tout manje pral fèt nan laboratwa. Men nou gen lontan depi n ap manje nan laboratwa, nou pa konnen. Ou wè melon ki gwo yo, ki dous, ki pa gen grenn, se nan laboratwa yo fèt yo. Sitwon ou wè ki pa gen grenn anndan yo, se nan laboratwa yo fè yo, yo rele yo seedless. Imajine ke ou gen 100 milyon moun pou bay poul chak jou pou manje, si ou t ap tann pou poul fè ze, pou ti poul yo grandi, pa t ap gen poul pou bay at least 100 milyon moun manje pa jou. M di w Etazini gen 313 milyon abitan. So, m ap vini nan yon lòt videyo pou nou pale plis, paske li enpòtan.